Sak pase? Se Livenson, byenvini sou platfòm mwen an pou yon nouvèl videyo ke mwen menm mwen pote pou nou. Jodi a, mwen nan Monreyal pou m al fè nou dekouvri yon Ayisyen ki gen yon restoran tèt chaje. Ayisyen sa a, li rele Evens. M panse Evens se yon moun ki gen anpil eksperyans nan sa ki gen a wè ansanm avèk kizin. Pou site 20 tan deksperyans. Ok, se pa 20 jou. M panse kanmenm nou pral fè yon ti pale ansanm avèk Evens pou nou konnen kiyès ki Evens epi pou nou konnen plis de restoran sa ki isit a Monreyal. Ann ale! Kòman nèg yo menm? Nèg la menm. Tout bagay anfòm? Wi. Èske ou kapab kòmsi fè yon ti pale nou an gwo de ou menm, kòmsi kiyès ou ye, an lon e an laj? Mwen menm, non m se Evens d'Ayiti. Soti Ayiti, vil Boudaken. Pi kite Ayiti a laj de 8 an. M travèse plizyè peyi anvan mwen rann isi o Kanada. Pi sa fè 17 an m isi o Kanada, o Kebèk. O Kebèk. Sa fè 10 an m randi a Repantini, nan yon ti vil de Montréal, à l'extérieur de Montréal, ki Repantini. Pi se la, apre sa, m deside pou m te pati yon restoran, paske sa fè 20 an m gen eksperyans an kwizin, an kwizin ameriken, kebekwa, so, sa fè 20 an m gen eksperyans lan, so m te deside pati pwòp kwizin pa m. M te fè Pwòp afè pa m. Fè pwòp afè pa m, fè pale de la nouriti ayisyen, paske nouriti ayisyen se yon kwizin ki trè varye, trè, trè, kòman di sa, trè. Kòmsi se yon bagay ki vrèman laj. Egzakteman. E m te vle fè yon bagay diferan, ki diferan ke lòt kwizin ayisyen osi, paske lè w al nan, sitou nan kaskout ayisyen yo, ou toujou jwenn menm bagay yo. Se diri kole, griyo, kabrit, poulè, se tou. Diri blan. Diri blan, se tou. Apre sa, ou pa jwenn yon lòt bagay. Men mwen, m te vle fè yon bagay diferan. So, m te fè, m fè yon meni trè varye, antiyè. Ok, bon. Poukisa non sa ki se Lapèl Express la? Poukisa? Lapèl Express, avan se te Lapèl Cuisine avan. E pandan pandemi an, bagay yo te vin desann. Nou pa t ka peye lwaye a, so nou te oblije demenaje nan yon lòt plas pi piti. Sa vle di ou te nan yon lòt plas avan ke ou vini la? Wi. Ok, nòmalman. Bon, m panse se esansyèl, men ou pral di nou poukisa Lapèl Express. Kòmsi kote ou jwenn avèk non sa, e poukisa non an? Lapèl, nou te toujou vle kenbe kwizin, Lapèl la. Men kòmsi pou Ayiti. Pou Ayiti. Pi Express la, nou te vin, lè nou vin lwe plas la, nou te vle jis fè, jis take out, anpòte sèlman. So nou chanje kwizin pou Express, pou te pli rapid. Ok, ok. Men alafen, kliyan yo, kliyan fidèl yo kòmanse mande pou yon plas asi, menm jan nou te gen avan. Sa nou mete yon plas asi, men poutèt sa, Express la toujou rete. Men sinon, nou t ap kenbe kwizin nan parèy. M konprann. Talè a ou t ap pale, ou te di kòmsi ou fè bagay la nètman diferan de lòt kizin ayisyen ki genyen, kòmsi isit a Monreyal, kòmsi nan meni pa w lan, kòmsi kòm kèk bagay, ki bagay kòmsi moun yo kapab jwenn? Men, kwizin, paske nou fè yon kwizin antiyè, nou pa fè yon kwizin ayisyen, tipik ayisyen, nou fè yon kwizin antiyè. N a chache kèlke pla nan Jamayik, an egzanp, an Jamayik, nou fè, n a chache poulet jerk, nou fè côte levée jerk. Apre sa, nou ale an Gwadloup, nou fè krevèt gwadloupeyen. N ale Matinik. Sen-Maten, tou sa. Sen-Maten osi. Nou fè côte levée Sen-Maten nwa. N ale Matinik, nou fè akra o mori. So, nou chache anpe de tou pou nou te ka fè yon kwizin antiyè. Menm la nou menm fè anpe nan Amerik di Sid, n ale nan Meksik, nou fè quesadillas, yon pla quesadillas ki meksiken osi. Non, sa se kòmsi se a felisite. Kòmsi ou elaji kad la, ou reprezante kilti la yon lòt fason oubyen e pi nòmalman. Bon, nòmal m ka di w felisitasyon pou sa. E poukisa slogan sa, solèy an bouch? Paske m ap gade la plizyè ti kote, kòmsi m wè solèy an bouch. Paske isi o Kebèk, se yon peyi ki frèt. Ou wè la mentnan nou nan mwa d'oktòb, kòman se tanperati a chanje. So nou te vle fè Kebekwa yo konnen ke kwizin antiyè se yon kwizin ki cho. So, depi w antre anndan nan lapèl, e kòmsi w te nan Zantiy a. W ap pran plezi w nan Zantiy a. So nou fè kòm solèy la nan bouch, depi w rantre anndan la, solèy la nan bouch ou li ye. Waw, sa bèl, sa bèl. Paske se youn nan bagay kòmsi ki te vrèman enpresyone m. Paske m di, kèt, poukisa slogan sa, solèy an bouch? Konprann? Sa vle di sa se yon gwo, yon gwo, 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 gwo slogan m panse li ye. Men deko a, lè m ap gade espas sa, kote w jwenn kòmsi avèk ide sa yo e pou vini ansanm avèk dekorasyon sa yo, pa egzanp domino nan bichèt ki make kizin, e m ap swiv plizyè lòt kòmsi lòt bagay ou mete la kòmsi se bagay kòmsi tipikman ayisyen la. Kote w jwenn ansanm avèk? Men se yon kwizin, nou te vle fè yon bagay diferan. Nou t ap chache stil antiyè, stil Ayiti. E bichèt yo, se kay manman m nan m t ale m wè l ap trennen nan lakay li a, li p ap fè anyen avè yo. M di a, m ap jwenn yon bagay pou m fè avè l kanmenm m pran yo. Kòman m te ka fè yon bagay pou m fè yon maryaj avè l. Pi la m wè bichèt la, m di wo, m pral ekri kwizin nan ladan kòm. Wè, kòm yon senbòl. Kòm yon senbòl Ayiti. Pi menm jan osi nou fè yon revèy osi. M ap gade sa ou fè yon òlòj ki gen inè, dezè, twazè, jiska. Pi nou te bezwen fè yon revèy, met anndan. Pi nou wè youn nan bichèt, m di, avèk domino osi ki pral reprezante Ayiti, reprezante Ayisyen ki renmen jwe domino, pou fè revèy la avè l osi. E m ap gade sou Google, kòmsi m ap wè gen anpil rechèch ki fèt sou restoran. E m ap wè restoran manke yon ti vigil pou l pran 5 etwal. Sa vle di moun yo, yo konsome e yo ekri anpil kòmantè anba kòmsi chak foto, ou di mwens anba non restoran w lan sou entènèt la. Kisa w panse ki fòs kòmsi restoran an lè moun yo vini la? Èske se gou a, savè a, ou di mwens èske se sèvis kliyantèl la? M ka di le deux. Fòs nou, premye bagay nou te vle fè yon diferans, se sèvis a la kliyantèl. Paske, sitou lè n al nan bay ayisyen yo, lè w rive, ou wè pwopriyetè a ou moun k ap travay anndan, e kòmsi w te vin mande l yon bagay anndan. Paske li p ap akeyi w. E kòmsi w te vin deranje l. Li p ap akeyi w, li p ap di w bonjou, li p ap bay. Mwen menm m te vle fè sa diferan. M te vle ke sèvis la kliyantèl, menm jan lè w antre nan Walmart la, w antre nan McDonald la, jan yo akeyi w la, m vle lè w antre la osi, ou santi akeyi osi. Ok, sa vle di akèy la Bel Express la, li nètman diferan de. Egzakteman. Wè, bon, mwen menm m ka di sa, m ka temwanye l tou, paske mwen menm m fè rechèch, sa vle di m gade anpil bagay kòmsi avan m vin fè ti bat bouch sa ansanm avèk ou de restoran. E m panse se akoz de sa ke ou di an tou, kòmsi ki fè moun yo, gen de kòmantè m ap gade anba pòs ou yo sou Google, sa vle di m wè moun yo gen anpil moun ki vini ki satisfè de sèvis la, lè konsa. Wi. Men sa se a felisite. Nòmalman, e pou sèvis, kòmsi livrezon, tou sa, kòmsi kijan ou fè livrezon anndan? Byen, avan nou te konn fè sèvis livrezon osi nou menm menm, akòz nou vin manke staff, nou pa t gen ase staff, nou koupe sèvis la livrezon an, nou te anbake avèk Uber Eats, e DoorDash, Skip, ki mentnan nou vin ajoute kòmande dirèkteman sou sit nou an, sit wèb nou, epi gon livrè DoorDash k ap livre l ba ou osi. Ok. So, sa e nan fason sa nou fè mentnan, nan livrezon. Ok. E bon, kilè restoran kòmsi ouvri epi kilè nou fèmen? Nou ouvè de madi a dimanch. De madi, mèkredi, nou ouvè de 4 è a 8 è. Jedi, vandredi, samdi, nou ouvè de 4 è a 9 è. Ok. Sa vle di, m ta renmen kòmsi ou vrèman presi, kòmsi pou sou ni jou ou ouvri yo, Ni lè ou ouvè, ni lè ou fèmen. Madi, mèkredi, nou ouvè de 4 è lapremidi jiska 8 è di swa. Ok. Pi jedi, vandredi, samdi, nou ouvè de 4 è lapremidi jiska 9 è di swa. Ok. Kwizin nan. Ok. Men si w anndan, w ap manje, ou gen tan pou manje jiskaske tout bagay fèmen. Ok, nòmalman, èske ou gen, e sèl restoran ou di mwens ou gen sèvis kòmsi pou ba oubyen lòt bagay? Nou gen sèvis a tab, nou gen sèvis anpòte, ou sèvis tretè. Ok. Bon, se kanmenm kòrèk, se nòmal. Alò, m panse, antanke chèf, si mwen gen de bagay la, ou fè yo, e kòmsi mwen tout bagay yo ou fè yo pou kont ou. Ou fè yo pou kont ou? Non, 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 m pa fè yo pou kont mwen. Enben, pale avè m. M gen madanm mwen, m gen madanm mwen ki gran sipòtè, pi li menm osi se yon chèf osi. Pi m gen bòfrè m osi, Nelson osi, ki sipòtè, ki nan kwizin nan osi. Ok. Pi m gen pitit gason m Evensky, m gen pitit fi m Naïka, m gen pi lòt moun ki m fèk kòmanse angaje. Ok, sa vle di se tankou se yon biznis familyal, kòmsi ou jwenn tout moun yo ki kolabore ansanm avèk ou pou fè. Egzakteman. Ok, bon bagay. E m panse sa vrèman bèl wi, paske gen anpil lòt antrepriz kòmsi ou jwenn yo pa ka mete tèt yo ansanm, sitou an fanmi, kòmsi pou yo kolabore, pou yo fè yon bagay. Men lè m ap gade kòmsi deko plis lòt sèvis ke w ap bay nan kominote a, kesyon mwen vin poze, èske se sèl ou menm ki restoran ayisyen nan zòn kote w ye a la? A Repentigny, restoran ayisyen wi, men kwizin ayisyen non. Restoran nou, kòm restoran asi, ou ka antre ou chita ou manje, wi. Men sinon gen plizyè dòt, gen omwen 3, 4 ot ki gen kaskout ladan. Se de mache ki gon kaskout ladan osi. Men nou menm, restoran, antan restoran, restoran, wi, se nou sèl la nan kwen. Ok. Nòmalman, antanke chèf isit lan, èske ou konn kòmsi gen labitid pou ale nan kèk lòt restoran moun, pa egzanp an fanmi oubyen a zanmi w? Wi. Se si e sèten. Se pa paske m son chèf pou m chi manje la sèlman ou lakay mwen sèlman, non. M renmen ale pou m al sipòte tout lòt plas yo osi. Ni kebekwa yo, ni ki bay kwizin ayisyen. Depi m ka sipòte, m ap ka sipòte, m ap sipòte. Ok, antouka, Evens, m panse genyen kèk kote kòmsi yon moun kapab ale pou li al kòmsi swiv plis enfòmasyon de restoran, pa egzanp sou entènèt lan, oubyen yon nimewo telefòn, tou sa, ou kapab kite si yon moun vle antre an kontak ansanm avèk ou, sitou pou talè ou t ap pale de Le sèvis tretè. Tretè an, ou konprann, paske gen anpil moun, pa egzanp, pafwa ki ap fè maryaj, ki ap fè lòt bagay, aktivite, kòmsi anivèsè tou, kòm jodi an la, m konnen kòmsi gen preparasyon k ap fèt pou anivèsè isit lan la, kòmsi, wè, egzak, men kòmsi, èske ou kapab kite yon kote kòmsi pou moun yo, yo kapab antre an kontak ansanm avèk ou, si yo ta bezwen sèvis pou restoran an? Wi, wi. Ou mèt kite l. Pou telefòn restoran dirèkteman se 450 841 1575, 450 841 1575. Ok. Ou sinon, ou ka ale sou sit wèb nou an, ou Lapèl Express, www.lapelexpress.com. Ou sinon, ou ka ale sou sit nou an dirèkteman osi, sou paj Facebook nou, Instagram ou TikTok. Ok, ok. Se kòrèk. E bon, mèsi bokou paske ou te chwazi ban nou ti tan sa, kòmsi m te ka fè ti pale sa ansanm avèk ou. E m panse kanmenm gen anpil moun ki pral gade videyo sa. E m ap di tout fanatik yo sa, la nou nan Lapèl Express, jan m t ap di nou talè an. E se youn nan restoran isit a Monreyal, gastwonomi ayisyèn nan, yo, sa se koupe dwèt. So, antre an kontak ansanm avèk restoran an, epi moun ki poko manje isit lan, degaje nou pou nou deplase avan ivè a vini. Menm pandan ivè a tou, nou ka vini pou nou vin manje kòmsi bon pla, bon pla, kòmsi nou santi se an Ayiti nou te vini pou solèy la, pou nou santi solèy la nan bouch nou. M ka di sa konsa. Men nòmalman, antanke chèf, yon dènye mesaj kòmsi pou kliyan ki poko vini nan Lapèl Express. M te ka di, si w bezwen vwayaje dan lezanti, se meyè plas pou vini, pou vin fè eksperyans vwayaj ou. Ou pa menm bezwen pran biyè avyon pou al vwayaje. Jis vin nan dirèkteman nan 499 boulva Lacombe, a Repentigny. Epi w ap vwayaje san pwoblèm. Antouka, mèsi bokou. Mèsi bokou pou ti pale a. Mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. E anfòm. Ouais.